Non, m pa konprann, non, m pa konprann, sa k ap pase konsa, non, m pa konprann, non, m pa konprann, non, m pa konprann. Olye n vanse, nou ret kanpe, tout peyi ap avanse, nou pe ranse, nou betize, non, m pa konprann. Plas mwen jodi a nan konferans de près sa a. Jodi a nou fè pwent près sa a, se nan sousi pou n pote yon presizyon pou popilasyon ayisyèn nan sou yon dosye prè ke senatè Youri Latortue te fè nan LONA. Dabò, senatè Youri Latortue gen yon sèl prè nan LONA. Prè sa l te fè, li te jwenn siyati li, jisteman, le 16 janvye 2018. E se yon prè, jisteman, ki a yon to enterè 3 pousan, ki se 70 milyon de goud. E senatè Youri Latortue gen pou devwa pou l vèse 675 925 mil goud ak 21 santim chak mwa bay LONA. E se ke senatè Youri Latortue fè, paske li vèse deja ozanviwon 24 milyon de goud. Sètadi li rete apeprè yon 50 milyon de goud pou l vèse nan LONA. E prè sa k te fèt nan LONA, e se yon prè ki fèt jisteman anba anpil respè e fòm yo ak pwosedi yo. E se te yon prè, se yon kontra ipotekè. Sa vle di, se yon kontra ke yo fè jisteman apati de yon ansanm de byen yo mete, yo ipoteke. Pa egzanp, senatè Youri Latortue mete a dispozisyon LONA 19 kawo tè. E ikonpri jisteman tout sa ki anndan fèm nan. Sètadi nan ka ou senatè Youri Latortue pa ta vèse e kòb sa a bay LONA, LONA gen dwa sezi e tout byen ki gen anndan fèm nan, ikonpri e 19 kawo tè a. Lòt presizyon nou dwe pote nan dosye sa a, se dosye ki gen rapò avèk Marie Immaculate Cantave, ki se manman senatè Youri Latortue. N ap di pou laverite e pou listwa, madam Immaculate Cantave, ki se manman senatè Youri Latortue, pa gen okenn prè nan LONA. Dabò, madam Immaculate jisteman te gen volonte pou li fè yon prè, pou l fè yon makèt nan Gonayiv. Men, lè madam Immaculate vin kòmanse fè analiz yo, tan pou l te bay dosye yo, LONA te ba l yon tan pou l te bay dosye yo. Men, moun pou te ba l, pou l te jwenn papye pou l te bay, pou l te fè dosye yo, sa pran anpil tan. LONA te enpasyan. Dezyèm eleman ki te fè madam Immaculate Cantave pa t fè prè a, se le senp fèt ke li santi sante l pa o bo fiks, li santi chak pitit gason l yo tou y ap chèche a fè aktivite pa yo, li p ap gen tan pou l okipe l de makèt la. Li te ekri LONA nan dat ki se 24 avril 2017 la pou l te di li deziste, l p ap fè prè sa ankò. E li te fè selon les formes et les procédures avèk notè li, Mè Jean Henry Céant. Yo te fè tout demach yo, madam Marie Immaculate Cantave deziste konplètman, li pa nan prè ankò. Se 6 mwa aprè, LONA rele senatè Youri Latortue pou l mande l pou l pran kòb sa. Senatè Youri Latortue se yon nèg ki respekte lalwa, ki se yon legalis, li di fòk LONA ekri l fòmèlman. Se ke LONA te fè. E yo te swiv tout fòm yo ak pwosedi yo pou yo te fè prè sa vin yon reyalite. E moun nan LONA yo te kontan paske prè sa te rive a fen. E nan moman m ap pale avè nou la, senatè Youri peye dèt li nòmalman e pa gen kesyon prè. E Youri Latortue pa gen de prè nan LONA, sa nou pot presizyon deja. Madam Immaculate Cantave ki se manman Youri Latortue pa gen prè nan LONA. Nou te vle fè sa klè pou popilasyon an. E se sa nou te vle di avèk laprès.